3 Ayisyen nan Palm Beach, Florida, jwenn arestasyon yo pou kòkòt mal taye yo te fè ki te rann yo benefisye plis pase 1,1 milyon dola ameriken fon sekou kont epidemi kovid 19 la, aprè plizyè mwa lapolis te fè ap ankete sou fwod moun sa yo te fè pou te pran mago lajan sa a, finalman ta pral anba kòd mèkredi 8 novanm 2023 a. David Jean, 46 lane, Leslie Jean Louis, 36 lane, ak Marc Jacques, 71 an, se non 3 Ayisyen sa yo ki separeman fè fas ak yon seri akizasyon tankou estrateji fwodilez oubyen n ta di magouy òganize ak blanchiman lajan. David Jean patikilyèman te benefisye 245 055 dola ameriken gras ak pwogram pwoteksyon chèk peye, PPP, kote sitwayen sa a ta pral bay manti pou fè konnen l te gen 17 anplwaye sou kont li avèk yon montan salaryal evalye a 98 022 dola ameriken. Gras ak done sou anplwaye yo, anketè yo ta pral retwouve adrès chak moun li te mansyone nan done yo. Moun sa yo ki te temwanye nan mwa me pase a bay anketè yo pou te di se sou lakou travay yo ke yo te konn kwaze ak David. Swit ak deklarasyon sa a, lapolis ta pral arete David Jean premye out pase an. Leslie Jean Louis ak Marc Jean Jacques, tou 2 sitwayen sa yo, yo menm ta benefisye plizyè santèn milye dola ameriken PPP ak prèske estrateji David Jean yo, selon anketè yo. Jean Jacques ki te jwenn arestasyon l 16 oktòb 2023 a, poutan 2 semèn aprè lapolis ta pral arete madam Leslie Jean Louis. Nan yon kominike, anketè yo fè objè de plis pase 2 douzèn ka similè ak mesyedam sa yo, kote lajan fwod yo totalize a plis pase 12 milyon dola ameriken fon PPP. Anketè yo ki fè konnen menm jan ak 3 sitwayen ayisyen sa yo ki te fwodilezman pran 1,1 milyon dola ameriken, e tout moun ki ta enplike nan fwod pou te fè lajan ak PPP gen pou arete epi kondane, selon Aaron Berg, responsab ankèt sou dosye sa a.